Jounen jodi a, whatever sa w ap fè a, si se yon bagay ki gen valè li ye, ou ka monetize l. Ok? Ou ka ap danse la, kounye a la, w ap fè grimas epi ou monetize l paske ou gen sa nou rele attention. Ou gen anpil moun k ap gade w, so ou ka konvèti moun sa yo an sa nou rele yon sales. Correct. Right? Paske si moun nan ka pran 5 segond, 10 segond pou l gade w, sa vle di l jwenn yon bagay ki enterese. Sa deja se yon sèvis li ye si w ta renmen mete yon biznis online. M ap envite nou pou nou log into a1qacademy.com. a1qacademy.com, guys. Book yon appointment, pran yon consultation call ansanm avèk nou. Paske jodi a, entènèt sa n ap gade la, ou menm ki ap itilize entènèt la mal, avèk digital marketing, gen anpil bagay ke ou ka fè. Entènèt la chanje zip code anpil moun. Ok. Anpil moun chanje zip code alèd entènèt la. Gen sa, an palan de chanje zip code, gen anpil nan nou k ap viv isit lontan, nou ka pa konprann sa. E pa nan ki nenpòt zip code ke ou ka rete. Otomatik. Yes, ou ka gen kòb la, se vre. Ou ka gen 300 000 dola, like, ou ka gen 3 milyon dola. Yes. Ou ka, yes, ou ka achte kay la, ou achte kay la. But dèske kredi ou pa bon, asosyasyon di w pa ka rete la. Zip code sa pa bon. Koz an nou di ke yo mande pou minimum kredi a pou rete la, fò di l 800. Yes. Koz kisa sa vle di ankò? M toujou di moun sa, si m te nan pozisyon ke m t ap date moun, m t ap renmen avè fi ankò. Depi kredi l pa 750, guys, don't take me wrong, medam, silvouplè, pa use li against me. Pran, just nigga, like, pran sa kòm yon leson, jwenn yon jan pou nou ranje kredi n si kredi n pa bon. M pa t ap renmen avèk yon moun si kredi w pa 750, pou pi piti. Rezon ke, premye, like, sa montre m ke ou gen yon disiplin lakay ou. Kisa, se yon recycle li ye, li chanje chak 30 jou, kredi w ka chanje chak 30 jou. Sa pral jan w jere. Si w pa gen disiplin ase pou jere kredi w, sa vle di ou pa ka jere yon maryaj. Si ou menm ou nan yon pozisyon kote kredi w pi ba ke 650, matter of fact, li pi ba ke 700, let's do credit, an nou fè yon credit analysis pou nou konn sa k fè l pa nan 750, pou nou konn sa k fè l pa 850. Koz ou oblije gen kredi nan peyi sa. Pa gen, ou pa bezwen tande okenn moun ki pral di w kredi pa enpòtan. Moun nan k ap di w kredi pa enpòtan, gade kote l rete. Èske se nan apatman l rete oswa si l gentan gen kay? Si l gen kay, èske l t achte kay la kach? Èske se yon kès li te fè nan travay li, li te tonbe yon kote, li te tonbe nan yon bòs, li fè yon kòb l achte yon kay kach? Other than that, kay la se avèk yon kredi l achte l. Gade ki machin l ap kouri. Pa kite moun peze n.